Bon vini nan emisyon An nou reveye. Ou fèk rive nan yon espas ki rezève pou ou. Rale chèz ou, pare tas kafe w osnon tas te ou pou koute kè pòpòz san presyon. Nou envite w antre nan yon espas kote w ap jwenn pawòl lavi, pawòl pou ede w reveye si w ap dòmi, pawòl pou ede w sonje fòs ki nan ou. Nan An nou reveye, w ap tande koze pou ede w viv pi byen toujou, nan lapè ak kè kontan. Gen de fwa, n ap pataje anpil nan anrejistreman emisyon Boukan Lavi, Mèt Gérard Camfort, Mèt Claude Charles, Mèt Jean Claude Exulien ak mwen menm, Florence Bastien, te pote pou kominote ayisyen nan Sid Florid la soti lane 1989 pou rive lane 1998. Kidonk, nou fè 9 lane ap sèvi ak kouray, pasyans ak pèseverans. Bon vini sou An nou reveye zanmi. Nou envite w rete kè poze, tèt frèt. Nou pral koze ak ou. 1, 2, 3, nou derape! Tout bagay posib pou yon moun ki gen lafwa. Ou konn tande pawòl sa, pa vre? Ki sa k lafwa a menm? Lafwa se yon fakilte, yon ladrès ki nan nou ki inyore limit. Li ouvri mantal nou pou l pèmèt fòs ki san limit nan nanm nou an parèt. Se lafwa ki pèmèt moun viv lib. Li se sekrè ki kache nan chak mirak. Se li tou ki dèyè tout sa ki gran, tout sa ki gen valè, tout sa ki bèl lemonn resevwa. Se lafwa moun ki kenbe mantal yo klè toujou ap chèche, menm lè yo pa toujou konnen se lafwa ki sekrè a. Se lafwa k ap chanje lemonn jan l ta dwe chanje a. Lafwa se sekrè pou nou konprann tout bagay. Se kle ki debloke chak pòt ki egziste nan inivè a. Se chimen ki mennen nan pouvwa san fwontyè, nan sajès nou pa ka mezire, nan lanmou san limit. Se lafwa ki ouvri baryè pou nou antre nan wayòm nou dwe chèche an premye a. Lafwa se sekrè chak dezi, chak rèv, chak bezwen nou genyen. Yon lafwa ki djanm ki pote lavi. Gen yon lafwa ki ka fè tout bagay. Se li ki ka fè mòn deplase, nenpòt sa k bare wout nou ki tounen yon mòn pou nou. Lafwa sa a pi gran pase chak difikilte nan lemonn, epi li monte pi wo pase sa mantal nou kapab konsevwa. Se nan kalite lafwa sa a sekrè a kache. Lè nou rive nan nivo lafwa sa a, pwoblèm lavi oblije ale. Nou pa dwe pòv nan ankenn sans. Tout sa ki te mal ka korije pou l tounen byen. Tout chimen kwochi ka vin dwat. Nou ka reyalize tout sa nou swete. Se kalite lafwa sa a ki ap pèmèt moun viv lib sou latè. Lafwa sa a pote lapè ak bon konprann pou youn viv youn ak lòt. Se li tou k ap ede nou konnen lespri verite a lè nou sonje nou se imaj Bondye. Lafwa mennen nan yon vi tounèf. Lafwa pote yon vi tounèf, yon vi gerizon, yon vi pou ban nou plis fòs, yon vi ki se pouvwa, libète ak sante. Kidonk, se lè nou kenbe lafwa nou solid, move moman lavi an kanpe lwen nou. Lavi ki anndan nou an voye jete tout fòm maladi, fizik osnon mantal. Limyè chase tenèb. Gade pou wè, maladi pa ka rete nan kò w lè lafwa sa a byen chita nan mantal ou. Lè maladi menase, fò gen lafwa. Kenbe lafwa w djanm. Santi fòs lafwa a nan tout ou menm, epi pouvwa nanm nan genyen pou l geri an ap fè travay li. Lafwa se sekrè pouvwa ki ka fè tout bagay la. Lè nou konprann lafwa se sekrè a, pouvwa nou genyen nan nou an reveye san pèdi tan, epi n ap ka reyalize nenpòt sa nou bezwen reyalize. Lè nou viv ak lafwa, nou ouvri entelèk nou bay pouvwa ki fè tout bagay posib la. N ap vin gen lespri pou n konprann tou ki lè pou nou fè yon bagay. Kidonk, n ap fè sa ki kòrèk la nan tan pou n fè l la. Lafwa ede nou devlope mantal nou pou nou aji ak plis sajès, ak plis bon konprann. Pou fè seri sa a, nou sèvi ak liv yon ekriven ameriken ki rele Christian D. Larson. Tit liv lan se The Hidden Secret, Sekrè ki kache a. Nou swete w sèvi ak mesaj li an nan lavi w. Kòm ou wè, jodi an nou te pale w sou lafwa. Se yon seri nou fè, jan nou eksplike w la la a, ki baze sou liv yon ekriven ameriken ki rele Christian D. Larson. Liv lan ann anglè rele The Hidden Secret, epi nou konnen an kreyòl nou di Sekrè ki kache an. Nou espere ou te pran plezi tande seri sa a, epi n ap ba w randevou pou yon lòt fwa nan Annou Reveye.